Entèvansyon m nan, li pral yon entèvansyon pirman politik e popilè. Jodi a, mwen vin adrese m avèk klas, kouch defavorize a, m konnen ki renmen tande Radyo Karayib, ki renmen tande emisyon sa k toujou la. M ap di nou, mwen kondane arestasyon jij la, menm jan m kondane arestasyon tout moun ki ansanm avèk yo, e n ap mande prese prese pou yo libere tout moun yo arete yo. Sa se yonn. Dezyèmman, Jovenel Moïse pa gen ni tit ni kalite jan frè nou Manès sot di l. Se yon prezidan manda w fini. An nou di yon prezidan manda w fini. Sou ki baz pou ap sòti arete, yon arete sòti yè? Arete sa a, non sèlman li pa gen okenn fòs, se yon arete ki pa chita sou anyen. Jodi a, mwen menm mwen panse, pèp ayisyen an dwe mete tèt li sou zepòl li. Mwen felisite chwa Mèt Mecène ki fèt pou asire e gouvènman tranzisyon an. E li te trè klè, se yon gouvènman tranzisyon koupe fache ke li menm li pral asire. Poukisa m felisite l? M pa t fè pati de moun ki t ap chwazi yo. M pa t fè pati de gwoup ki t ap chwazi yo, men m te toujou ap lanse yon apèl, m te di yo mete tèt yo ansanm pou yo chwazi. M tande yo te site non 3 jij, e pami 3 jij sa yo, yo kenbe yonn, m bat yon gwo bravo. Jodi a pèp ayisyen an, militan ki Channmas k ap pran bal, k ap pran gaz yo, militan ki nan tout kwen peyi an, nou gon sèl misyon, se degèpi Jovenel, paske apati de kote m ap pale avè nou an, apati de 8 Jovenel se yon dasomann, Jovenel se yon moun ki kenbe pouvwa. Dayè nou ka wè tout près entènasyonal la, lè y ap pale de Jovenel kounya, yo pale w de yon prezidan manda l fini men ki kenbe pouvwa. Sou baz sa, nou pa gen okenn dekrè Jovenel nou pral pran oserye. Sou baz sa, nou mande pou yo libere jij la e nou n ap aranje nou la, n ap òganize nou la, yo pral jwenn repons yo paske nou p ap kite Jovenel vin fè sa l vle. Jodi a gon grenn pouvwa ki egziste anndan peyi a, se pouvwa jidisyè lan e m panse se li sèlman ki egziste. Sa ki rele egzekitif, yon moun tankou Libéris, nou rate yon okazyon maten an, mesye. Se pa pawòl m ap mete nan bouch nou. Men, lè m wè Libéris rele, m di, a, m pral tou konnen èske 7 milyon dola yo jwenn nan men madanm li an, kisa bagay sa ye? M panse nou t ap tou vin sou sa avè l. Ki 7 milyon dola? Paske bri a kouri. Bri a, yo di yo kenbe madanm li avèk 7 milyon dola. Ah non, nou pa ka statye nou sou yo di, senatè. Jounal premye okazyon. Non, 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 men se enfòmasyon, se menm jan yo di. Se menm jan e vwa madam nan, yo di se vwa madam nan. Sa nou genyen l, nou genyen l, yo pataje l avèk nou. Sa w di an ke nou pa genyen li, paske, tande non, senatè Kato, tande, senatè, senatè, tande non. Si w gen dè enfòmasyon sou kestyon an, ou kapab toujou pataje l avèk nou. Ou kapab tou, ou ka toujou di l sou radyo a. Men, pou nou ta vini la, e menm jan nou ta ranmase trak nan lari an epi nou vin ap li trak dè mikwo, mesye Moussignac la. Paske nou menm, tande non, tande non, tande non, tande non, senatè. M ap di w yon bagay ki klè. Mwen menm, mwen m gen 25 an dèyè mikwo a. M gen anpil referans, ou wè m toujou ap pale w de pwofesè m, kiyès ki te fè kou pou mwen. Pa etone w la avan jounal la fini, ou pral wè m ap pral jwenn yon ti dwèt ki leve tchap. Swa se Jacques Maurice ki ban m dwèt lan vle di chapo, felisitasyon. Swa se Hardy Jean Gardy. Paske m toujou ap pran dè prekosyon, paske y ap swiv nou. Nan etik, nan sa pwofesyon sa a mande pou egzèse l, yo di w ke ou pa ka fonksyone avèk ouï-dire, ou pa kapab fonksyone avèk rumeur, e gen de scoop, scoop sa yo, se de koup, scoop ki ka anpwazone tout on sosyete. Yo ban nou, non, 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 wi, pou n fini, non, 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 ou pa bezwen kouri, sa w ap di a, nou, n ap kite w di l, n ap kite w di l, m ap kite w di l, e, tande non, tande non, senatè, senatè, tande Kato, tande frè m, zanmi m, tande, ou fè mizik, ou fè mizik, ou onore Bob Se ladan l. Sa vle di sa se yon respè. Tande non, m pral ba ou, wi, m pral ba ou, annik tande m, tande m, epi soufri pou mwen, epi pou m ba ou. Yo mande nou pou yon enfòmasyon ka konplèt, pou yon enfòmasyon ka potab, pou pataje l avèk gran piblik lan, fò l reponn ak 6 kesyon sa yo. Ki, kwa, ou, kan, Comment et pourquoi? Èske rimè w pale la a reponn avèk 6 kesyon sa yo? Ok, ban m di w yon bagay, Bob C. Kounye a w fin tande, ou fin pale avè m, m pral pale avè w. Avèk plezi. Se sa k fè yo fè seminè chak jou. Yo tout gen seminè tout kote atravè lemond paske tout plis teknoloji ap avanse, se plis ou menm ki jounalis la ou bezwen adapte w tou. M pa gen dout sou sa, ou menm ou fè l. Nou tande nou chak maten, mwen wè nou konprann bagay yo. Men m pral pi lwen avè w kòm moun ki fè 26 zan karyè nan mizik. Èske w konnen m ka pran son vwa w, m mete l sou sistèm mwen, m te yon sòt de template. Toutafè, toutafè. Epi m fè yon lòt moun pale. Pale nan, se sa, se byen, byen, byen. Enben, sou baz sa, avan m pale l, m pral verifye dabò èske se pa sa k rive. Se menm bagay la wi, m ap pale w de teknoloji jodi an, Bob C. Pou nou avanse, m ap di pèp ayisyen an, jodi a nou nan faz degèpisman. Jovenel pa prezidan ankò, kèlkeswa moun ki pran lòd nan men Jovenel pou mache touye pèp ayisyen an, pou mache bay arete moun ilegal, jodi an nou pote solidarite nou, full solidarite nou bay majistra Youri Chevry nou konnen k ap viktim paske se yon bann gang ki pran meri a e gang sa yo, yo deside atake ansyen majistra Youri. Avis de recherche kont majistra Youri. Egzakteman. Nou menm nou kanpe dèyè l, nou akonpanye l, nou konnen sa p ap ka rive kote Jovenel vle l rive a. Se poutèt sa mwen envite kèlkeswa moun jodi a nan batay pou degèpi Jovenel sou pouvwa, nou pa rekonèt li kòm prezidan ankò. Jovenel se yon ansyen prezidan, nenpòt moun ki egzekite yon lòd Jovenel, l ap gen pou l peye l paske enstitisyon nou yo p ap janm ret ajenou toutan. Se pwen sa m te vle fè. Dakò. Senatè Kato, Se sa. Ban mwen yon minit pou m mande w. Pa egzanp, gen anpil moun k ap kesyone yo poukisa 7 fevriye, jounen 7 fevriye a pase jan l pase a la. Ou gen yon eksplikasyon a sa? 7 fevriye, se te dat fen manda Jovenel. E konpòteman popilasyon an, li te klè. Fòk Jovenel te piblikman te retire kò l, se pa kout zam. Paske nou gen, nou di sa chak jou. Nou pa rantre nan batay ak zam. Nou pa rantre nan batay pou n ap fè vyolans. Yo toujou itilize vyolans pou yo kase rit batay pèp la, men tout moun toujou konprann ke se nòmal. Se nòmal si gon pèp nan lari k ap mande aba w, fò w enfiltre ladan pou fè kase vit machin moun, fè yon seri de dega pou diskredite mouvman k ap vin anfas nou an. Se nòmal e pou pèp la te leve jan l te leve an. Dayè nou pa t òganize nou nan sans kote nou te, dayè, ou wè menm yon modòd manifestasyon pa t bay. Nou te di popilasyon an pran responsablite l. Jodi a m panse Jovenel montre 7 fevriye pase li pa fè sa l te gen pou l te fè. Palman an, byen ke palman an disfonksyonèl, nou konnen pou palman an ta pran yon desizyon, fòk se an seyans pou l ta pran l, paske palman an pa reprezante yon gwo fòs jodi a, se yon tyè ki rete ki pa ka fè anyen. Men sèl pouvwa nou genyen ki se CSPJ an ki li menm li aji, e sou baz sa, nou mande Jovenel pou l retire kò l anndan palè a. Nou mande Jovenel pou l pliye bagaj. Se sa, se pèp la k ap di fè l retire kò l kote l ye an. Paske manda l fini, pa gen anyen nou ka fè avèk Jovenel ankò. E entènasyonal la pral konprann ke jodi a, nou menm o nivo opozisyon, jan m di w, menm lè m pa fè pati de moun k ap chwazi, menm lè m pa t deside monte tab moun k ap chwazi, men m bat bravo pou yo paske se majorite nan yo ki deside, ki mete l. E mwen menm, m mande pèp ayisyen an akonpanye l paske m konnen se kriminèl yo ye, yo ka al manje l. Paske nou konnen Jovenel jodi a, li tankou se yon tren ki pèdi fren. Li vle pase pran tout sa l jwenn sou wout li. Men n ap di li byen konte, li mal kalkile, paske nou menm pèp ayisyen, n ap goumen avè l pou jiskaske nou degèpi l nan palè nasyonal. Dakò, mèsi, senatè Kato. Ok, Guerrier.